Tande yon nèg la pa ka mouri. Pa ka mouri ki bò? Gen kote moun pa mouri? Qui est le plus puissant? Se prezidan k ap bay pwoblèm kounya nan mond lan la, se li ki pi pwisan. Ou manti, Satan. Ah, e vre. Sa nap di konsa, Satan, se Dye wi ki est le pi pwisan. Se pa sa, wè. Si se, m ban nou vag. Ret avè l. Qui est le plus puissant? Se yon nouvo feyton nou pral jwenn sou chanèl Bertino Morisseau. Pèsonn pa rate l. Ou ta bezwen konn kiyès ki pi pwisan? Ret branche. Hey, kisa pou nou fè pou nou toujou jwenn videyo Bertino yo? Pou jwenn tout videyo Bertino yo, w ap abòne ak chanèl la e w ap pataje videyo a, sonje aktive klòch notifikasyon an epi like! Gen bagay! Tande yon nèg la pa ka mouri. Pa ka mouri ki bò? Gen kote moun pa mouri? Afè kesyon pa mouri. Shit mesye! Non, m pa ka kwè bagay sa. Genlè e nan dòmi m ye. Bertino, frè pa m nan. Shit man, m pa ka kwè yon bagay konsa vre mesye. Bertino, Bertino. M pa kwè. Bon bagay e. Nou la papa. Tout bagay mache byen. Papa jan w te di m nan papa, m fè l konsa papa. Men, ou pran nèg la? Papa se yon ti dam m te bay li pou pote fwi ale pou mwen papa. Kòman fè se yon ti dam ki pran nan? Bon konnen papa m pa ka parèt sou nèg la konsa paske nèg la pa zanmi m m pa konn pale ansanm avè l. Ebyen ti dam sa l ap damou kèlkeswa kote w ye wi. Papa kou sa pi touye m nan papa, m ba l fwi a pote ale pou mwen. Li di m wi li ba li l papa. Men konnya ti fi a vin di m konsa ke li renmen m, panse an tèm ami. Konnya m di mwen menm tou m renmen l. Konnya la li vin rive nan yon pwen di m konsa oh ti bouch mwen ka souse. Tètè. Vin non. M la wi. M ap etidye anndan an la, m vin deyò a pou m vin pran yon ti van. Mezanmi banm sou, depi l te gentan pran cheri, ou te gen dwa ap kouche lakay ou l gad wè si l vin manyen afè w wi. Oh oh. Antoulèka banm sou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Nan jou kap vin la ou mèt vin kote m map baw yon bagay. Map gatel nan men ti dam nan epi tout bagay ap pase byen. Hee! Aye ti dam nan ka mache dèyèm nan lap dim li renmenm. Men maryaj li ka mande w. Bagay la te bon, ou konnen mwen menm m pa konn bay sak pa bon. Oh oh. Ti dam nan manje fwi a. Kounya w wè sa. Ou pat wè depi lèl te sou renmen w te gentan wè se li kap fè bagay yo. Men papa fò fon bagay pou mwen wi. Paske nèg sa papa fòm genyen l. Men ke pa nèg la m renmen e byen yo. Fò e byen yo m bezwen. Papa fòm gen nèg la m ka gen Ou pa bezwen fatige w lòt semèn nan wè vin kote m map fè tout bagay pou ou. Fòm vin lakay ou papa. Ou mèt vin lakay mwen ou mèt ale. Map jere w tande pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò papa. Lizay pou ou tande. Wi papa. Dakò cheri. Piti, anndan m te ye m t ap etidye la, m vin deyò a m vin pran yon ti van. Antouka e kote w m vin la pitit, m vin bwè yon van. son pou m pale avè w. Oh, ban m zen non, pitit, ban m zen. Mete zen pou mwen. Pitit, m damou. Damou, pitit? Damou di m wi. M damou. Piga nan damou ou pa fè mwayèn lekòl non. Ah, pa di sa non. Ou konnen mwen menm depi m toujou sou sa. Ok. Enben di m sa k pase a non. Sa k pase m, tout moun di sa, yo ban m yon konsèy, yo pa janm ka ban m yon konsèy. Mon frè. Oh, Sandra. Sa k genyen frè m? Kòman nèg ye la? Anfòm, m pa di m deranje w non. M mèt chita. Sèlman yon bagay m vin esplike w, m p ap tèlman rete. Ou pa anfòm. Sa k regle bro? Mwen poze. M pa konn si m deranje w non la. Non, ou ka pale, pale, pale. Bon, ban m di w, sa m pral esplike w la menn, ou ka twouve l vrèman etonan, men m oblije di w li paske e frè m ou ye, m pa ka kache w anyen. Pale. Avanyè, pandan m ap sòti menn, m annik ap rive, pandan m rive yon kote, m wè yon moun, m wè lonbraj yon moun. M etone, m fè bak. Lè m gade, etonamman kiyès m wè se m wè e freo m Bètino k ap tann on kou. Tann l ap tann li an, sa pa konn pwoblèm. E kon m tande. Bètino ti wi. Ou konn sa k pi fòkè? E kon m tande l di se la pou Steeve pase, se sa k pwoblèm nan. E m tèlman damou l, m pa konn sa pou m fè. Menm Mayou antanke pi bon zanmi m esplike l sa. Bon ou di ou okipe mariw, alò e renmen l renmen moun nan tou wi ki fè lap diw non. Ou okipe l tande, m pa ka wè tifi sa, ou wè m pa ret sou li ankò. M pa kwè Mayou ap fè m yon bagay konsa. Enben pitit dim non, kiyès sa menm? Ouff, èske w pa sonje ti dam, yon ti dam wouj m konn ap sot lekòl avè l, yo rele Fedou. Talè, gran frè l la oubyen ti frè l la? Pa li menm m ap pale w. Pitit, nan rèv ou ye? M annik pral moute m eskalye an menn. Pandan m fè sa pral moute m annik wè misye, m fè bak. Epi misye lonmen non m ankò menn, e sa k plis ban m pwoblèm, kòmsi sa misye vin fè an se pou mwen menm li vin fè l. Tanke gran frè m, men Tino di wi men. Oh, sa m pa ka fè manti sou nèg la menn. Yo tèlman etone freo. Bon, bagay sa se yon bagay ke m pa ka kenbe pou kò m, m oblije pataje l ansanm avè w. Etanke pi gran, ala w a konn sa w ap fè ou menm. Ou kwè misye t ap fè yon bagay konsa menm? M ka fè manti sou li? Non, kòm ou te byen di m se reflèks lan ou wè, ou pa wè misye vre. E, talè mwen k ap di sa k pi fòkè a, m vin kanpe nan do l. Li menm li fin bay hay misye pandan misye ap fè bak. Pandan misye wè m li tou kouri. Ou wè l gen telefòn sou ou? Non. Se menm ke m te gen telefòn, m pa kwè, paske fason m rive a m pa t panse yon bagay konsa, m pa kwè telefòn ta pral nan rale pou m ta di sa pou m fè videyo kèlkonk. Ebyen, n ap planifye yon reyinyon pou konnen èske se vre non. Bon, antoulèka, e pi gran ou ye, w a deside. Ebyen, pa gen pwoblèm. Bon, m pa konnen èske m tèlman deranje w, m panse w a fin fè sa w ap fè a. Antoulèka, ou wè m di w sa, m swete w panse sou sa. M ap panse sou sa paske m pa bay sa tan non. Paske bagay ke m vle regle kounya pase jan bagay la pase depi gen pou ti afè lamò. Wi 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 wi. Kanmenm fòk ou jere sa. Men poukisa misye rayi w la menm? Bon jiska mentnan m pa gen okenn ide de sa. Kè m wè l, kè. Talè, bon m pase je m pou m wè se pa nan rèv mwen ye la. Kòman sa? M te panse pou ban m yon ide, ban m yon konsèy, paske tout moun mande. M pa dakò, m pa ta kwè pou ta yon fanm, pou ta renmen yon fanm parèy ou, m pa kwè. Ou genlè ap reve, nan dòmi ou ye la. Sa w di konsa? Bon, m just damou l, m renmen l. Ou renmen l? Wi. Oh oh! Nan bagay sa m pa kole avè w non. Kòman pou yon fanm pou renmen yon fanm parèy ou? Ki bagay sa? W ap renmen yon gason oubyen pou renmen yon fanm parèy ou a? Sa vle di m vin kote w la pou granmesi? Oh! Non, se nan bagay sa m p ap ka di w anyen. M p ap ka di w anyen non. Ou pa ka renmen yon fanm. Gen valè gason ki gen nan peyi a, manke gason pou yon fanm w al renmen an. Valè gason ki gen. M just renmen l. Pitit, m pa kole avè w nan bagay sa. Kounya la, e swa men sèl sou l te antanke pi bon zanmi m gen aprè Mayou, kounya m kouri vin kote w la pou ta ban m yon ide, ban m yon konsèy se sa w fè m. Bon, ou mèt retire espwa w sou mwen se nan bagay sa. Ou mèt retire. Ou genlè pa konn sa k gen antre lè yon fanm renmen yon fanm parèy li. Ou genlè pa. Se bagay dyabolik, bagay dyab wi. Ou pa tande bagay sa ou pa vle wè l nan peyi a? Pou fanm renmen a fanm parèy li. Humm. Wè, ban m di w yon ti bagay. Si e bagay sa w renmen fanm parèy ou, apre de jodi ou pa bezwen janm pale avè m ankò. An e konsa? Wi e konsa menm. Wi ok. se ou. Gade yon ti pou kounya pou valè gason ki gen nan peyi a, tifi a yon fanm parèy li la. Peyi a fini vre wi. Antoulèka freo, bon ou gentan konn kiyès m ye deja, si misye atake m, m pap ba w manti m ap met bagay nan men l. M ap bliye si se ti frè m li ye. Ou wè m di w sa, ou konn kiyès m ye deja. M pap nan bann pale anpil. Kòm e pi gwo an ye wa degaje w, mwen m gentan pale w, m mete w okouran de sa deja. Ok frè, pa gen pwoblèm non, m pap pran sa a la légère men m ap fè tout mwayen posib pou m gentan fè yon, pou nou òganize yon reyinyon pou m konn sa k pase a. Sa k di m ap gentan tann reyinyon an mwen menm? Depi nèg la menase m, m ap met bagay nan men l. Antoulèka, mwen m di w sa. Pa gen pwoblèm non. Wi dakò. Ebyen n ap pale, dakò. Pa gen pwoblèm. Èske mesye m ap fè sa yo? Kèt mesye. Jan m kwè nan Bètino mesye. Antouka n ap aranje sa wi. Fò m gad sa m ka fè. M oblije kite sa, m a gentan repare l aprè. Pou m al òganize reyinyon an. Widoo! On moun k ap frape baryè gade pou wè kiyès. Papa, sa va nou frè m yo? Non, non, n ap gade. Ah, papa, m mouri. M mouri, papa. M mouri, depi m di w m mouri, m mouri. Se kouri m kouri vin la. Se pa bon pandan m ap tann poud la pou nèg la, nèg la vin parèt men nan. Se pi met atè m kote nèg sa se yon mason li ye, depi l wè m nan la, l ap touye m. Se la m kouri. Ebyen se menm lakay la m pare, se la m kouri. Pandan m ap tann nèg la. Jan nèg sa yo pwisan. Kisa w deside fè kounya? Ebyen degaje w met yon bagay sou mwen. Depi nèg la gentan wè m nan la, menm si m kouri a. Yo, ou konn kòman bagay yo ye kounya? N ap vye taktik lan. Kèlkeswa moun ki pase la menn, fanm oubyen gason, n ap rantre l nan baz sa. Pou n al pull up? Yeah. Ebyen pa gen pwoblèm non. Kèlkeswa sa l ye a patnè. Nèg la kouri. Hey, Widoo! Bal, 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 bal. Mete yon bagay sou mwen. Bal, bal, bal. Hey, apre sa, ou konn sa pou fè avè l, apre sa pote l tounen ban mwen. Fè rapid. M pral ba w sèvis. Ouff! Papa, ban m soso vin nan bagay sa mesye, bon m antrave. Oh, nèg la t ap touye w, l t ap touye w, l t ap touye w. Ou pa konn se l pa gentan ap fè bagay dèyè m pou l touye m? Oh, depi w gentan rive la, ou pa bezwen pè. M p ap mouri ankò? Ou p ap mouri ankò. Ou p ap mouri. Widoo fè rapid. Mesye angaje. Oh sista chérie. Kòman ye la? Ah kote m poste bebe. E pa m tande pitit yo dèyè tou yo. E sa m tande pitit, e sa mwen menm m pa m pa m pa wè menm. Tan m pa gen wi pase lotre jou m te kwaze avèk Maroula Bertino m te di l ke tan m pa genyen pou m te rive wè w men. Menm chéri ap mande m lap di m apa l pa wè zanmi m nan m konn toujou ap pale l de li an m pran bal epi ay m rive wè m menm. Tan m pa gen pitit m gon bagay map regle la pou Sa wap regle konsa ki granmoun nan la menm. Granmoun nan tèlman banm pwoblèm non. Ok respè. Mwen tande. Hey! Sa! Woy! Ou ka daw. On pwoteksyon wi. Sa se pwoteksyon li. Sa koute lajan. E bwè kiyès ou pa bezwen pè. Ok. Hay pitit gason. Wi, di mwen baby. Kòman ou ye menm? Kòman sante a ye menm? Bon, ou konnen, m te pran bal, ou konnen chè a te toujou ap sipòte m malgre tou. Apre sa, Bondye fè nou pote laviktwa kanmenm. Wi, Bondye pa janm kite inosan peye pou koupab. Bon, ou poko menm, ou poko menm byen refè ou ki t ap mache ou pran nan lari ou menm. Ou menm pye w poudre wi. E pa sa non cheri, sa w konnen, cheri an te di m pou m al kote l epi so. Li di m ap vini, konnen li pa toujou ap banm fè kou rapid pou m mache, paske m toujou rete kouche depi lè m fin pran bal la, e li k ap banm sipò, li di fò m leve pou m fè yon ti mache. Anben ok. Bonswa. m sou. Wè? Wi, m ap tande w. Wi, men se nimewo sa yo m te bezwen. Èske m pa ka jwenn nimewo silvouplè? Bon, m p ap ka ba w nimewo sa yo paske li te gen yon bagay li t ap esplike m epi m t ap pale avè l, li pa vle konprann mwen, mwen te jis siprime nimewo l, m pa gen nimewo l. Fedou. Kòman ou ye anfòm? Anfòm. Bon, poukisa ou pa ka rete avè m? Sa l ye la wi? M renmen w. De ki renmen w ap pale la wi? Sa vle di ou pa ka ban m yon repons? Se sa w kanpe m nan? Bon, e pou sa m kanpe la, jis ban m yon repons. Ki repons ou bezwen de mwen ankò? M renmen w. W ap mande m renmen w? Sa yo di m ye? Yon gason k kanpe anfas ou la, oubyen yon fanm wè k kanpe anfas ou a? Mwen pa konnen. Mwen jis renmen w. Ou bezwen yon fèy? Mwen li pa touye. Ou fini? Ou wè m nan wout mwen kareman ou vin rele m vin deranje m wap vin di m konsa oh vini m pale silvouplè Fedou mwen renmen w se sa w tap di? Silvouplè Fedou ban mwen ti chans lan Fedou silvouplè Fedou. Eh rete lwen m tande tifi, wè lè map pase la, fè kòmsi ou pa rekonèt mwen tande, se swa map fout ou yon souflèt wi, e dayè ou konn kiyès moun ki rele Fedou a, lè w wè m nan lari pa kanpe m tande tifi, Pa ka ban mwen pa kanpe m tande, figi tifi a. Bonjou, avan de pati sa m ba w non. Mwen la ou konnen, m pa sòti. W ap fè sa k bon. Ki bò sa? Ak kisa? A bon m pa janm wè w pandan vakans lan. Ou ban m vag pandan vakans lan m pa janm wè w ankò. Enben ou p ap rele m, ou p ap ekri m. A m toujou rele w m pa janm. Ki bò? A m pa janm wè Sayou kòman l ye? Sayou? Sayou gen anpil pwoblèm pitit. Kisa li la menm? Oh. Kilè sa m kontre a Sayou? Sayou fè m konnen ou l damou. Mwen menm m panse kèk, petèt youn nan kèk ti mesye lekòl yo, li fè m konnen l damou yon fanm. Sayou chaje ak pwoblèm wi pitit. Kisa w di m la? Wi. Ou fimen m wi. Kareman li di m li damou yon fanm. Oh. Wi. Kote w pral la menm? Anlè a m prale, m pral fè yon bagay anlè a. Enben ok, m te kontan wè w la. Ah ok, n ap ale. Dakò. Ok, lè w wè l salye l pou mwen silvouplè. Enben ok. Dakò. E, ok. M pa t gen kondisyon ansanm avè w. Ou ka wè m pike? M te di w si demwazèl la mouri m ap peye w. Demwazèl la poko mouri e m poko gen otèl la ou pa ka mande m lajan ok. Tout sa w ap di m yo se bla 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 ok. Peye m demwazèl. Tande, fouye m pou w pran lajan. Sa vle di w p ap peye m pa vre? Ou bliye kondisyon w tou? Ou p ap peye m? Ou p ap peye m? Hein? Je chèch ou p ap peye m? Yon bagay w ap di ankò? Jiska mentnan kondisyon an cheri li toujou la. W ap tann mwen fin peye demwazèl la epi m ap peye w. M pa nan pale anpil ansanm avè w. Kòm w ap moutre w di ke ou p ap peye m, pa gen pwoblèm. Dakò? Pa gen pwoblèm. Pa bliye kounye a w anfas Fedou. Tande? M konnen trèt. M konnen trèt ou ye. Wè, apati de sa m pa bezwen lajan menm. Ou pa bezwen di m konsa ke lajan sa e pou Fedou w ap sere l, m pa bezwen lajan menm ankò, ok? Sèl bagay, wè nenpòt kote kounya m kwaze w, m ap fout bay sou li. Paske m pa mache ak zam, ki fè w pa kite m la. Nan nenpòt lè m kwaze w cheri, ou mèt konnen w ap di tè sa, babay. Albe. Mèsi boo. Fed fin di l ap touye m kote l kwaze avè m sa pou m fè. E tifi sa pa nan rans depi w wè l di l ap fè yon bagay l ap fè l wi. Depi m wè manmzèl m pral egzante m menm paske m pap vin pèdi vi m non monchè. M ale. An palan de sa menn, bon grenn Netty ap vini. Ou pa wè l? Chè m wè l wi, men lè l rive sou mwen, m ap wè kòman sa ye papa. M vle di l wi. Yo, yo, m ba l ou. M ba l ou! M rele w ap fè makak. M rele w. M pa t Avanse non. Yo sa genyen menn, sa ka boule w wi. An palan, m pa renmen l non menn. M pa renmen l, m pa renmen l. Ou pa kò l menn, li ka pran tap wi menn. Ah. Monchè, si w ap pran l pou ou, ou konnen bòs sa e gwo fanm li pran papa. Enben, sa ki pase menm, bòs sa kòm ou pa vle, kòman n ap jere sa la? Si w ap pran l, pran l, mwen menm m pa kapab non papa. Fè ti bo mwen. Oh, kòman m fè ti bo? M di w fè.